Ou gon frèt konsa? M ap mande pou nou priye pou fanmi m. Kòman? M ap mande pou nou priye pou fanmi m. A, priye pou fanmi w? Yeah. E mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Kòman? Mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Louko Stéphane Désir. Premye pitit gason Louko ki swiside tèt li. Oh! Tèt chaje. Yo, mesye, m ap mande poukisa se mwen menm Bondye ki bay sa rive. Il a laissé une note pour sa maman. I don't know. Bon, sa ki pi rèd la, misye kanpe sou yon ray, yon tren, epi tren an pase pran misye. Donk menm kò misye m pa jwenn pou m fè antèman. Donk, an mande tout zanmi, Louko Dezi, lavi fini. Mesye, tout lavi m, tout lavi m pase nan pitit mwen, li pral gradye la, jiyè. M depanse tout kò mwen, m fin prepare timoun nan. Poukisa se mwen menm Bondye fè sa? Poukisa? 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 Sa m fè m ap peye la? Epi, wè, yèswa, m ap pale a misye nòmal. E m gen tout dènye tèks misye avè m yèswa. L ap di m, papi, èske kòb gradyasyon pare? M di misye, wi, kòb la pare. M ap voye kòb la pou ou jodi an. Li di m dakò, li kontan, l kontan, l kontan, l kontan, l kontan. Epi maten, m jwenn misye tonbe devan yon ray ak telefòn li ki te ekri yon mesaj pou manman l. M bezwen fòs. Tanpri tout kominote, tout ekip Maten Deba, zanmi Maten Deba, zanmi Louko Désir. M pa konn kòman lavi m pral ye ankò, m pa konn kòman l pral pase. Ok. Te gen chans konn tande de paran ki pèdi de pitit yo fin prepare dan de sikonstans dwòl. M pa t janm panse mwen menm Louko Désir yon jou, pitit gason pa m nan. Ok. M t ap pèdi l konsa nan sikonstans sa. Kote ke li swiside tèt li menm. Epi l kite yon nòt. Donk se e ou nan pi redi a se ke l pa t janm te gen oken siy de detrès, de moun ki k ap fè depresyon. Okontrè, lendi se egzamen final, chak jou l al travay avèk elèv li, avèk lòt etidyan yo. Misye trè atidye, trè disipline, byen edike, Tèt chaje. Byen disipline. It's life, mesye. M pa konn kòman m pral jere madanm mwen. M pa konn kijan madanm mwen pral fè kontinye viv. M pa konn kijan pitit fi m pral fè kontinye viv. M pa konn kijan mwen menm Louko Désir m pral fè kontinye viv. M pa konn kijan. Antouka, donk, moun ki renmen Louko yo, kenbe m nan lapriyè. You know. Agwezòn, okipe se kenbe la. Bye. Kouraj. Tèt chaje. E tout nos condoléances, Louko. Toutes nos sympathies. Bon. E nou pa ta vle panse se konsa nou t ap demare maten deba jodi a. E avèk yon nouvèl ki si tris e ki friz tout moun nan studio a nèt. M kapab konprann se sa wi yo rele w mort subite. Paske pa gen maladi, pa gen ospitalizasyon nan yon fraksyon de segond, lanmò pase. E pandan semèn nan, Li sou liy nan ankò? Louko? Wi, wi mesye, ou konn sa ki pi di a? M pa menm gen viza. M al sipòte fanmi m. Ah, tèt chaje. Gen nenpòt 5 an m ap goumen la nan afè viza. Donk, m pa ka al Etazini. Epi m pa menm gen mwayen pou m deplase, pou m al sipòte fanmi m. E trè pwobableman, si m te gen viza, petèt sa te ka pa rive. Petèt. Bon. Antouka. Bon, n ap mande anbasad amerikèn e fè le nesesè e o nivo di konsila, nou pral fè de demach. E o nivo di konsila ameriken, de fason aske kapab delivre yon viza espesyal a Louko Désir, ki se sekretè jeneral de l'Union Internationale de la Presse Francophone. E anbasad amerikèn, je fais appel ce matin à l'ambassade américaine à Port-au-Prince, l'ambassadeur spécial, l'ambassadeur des États-Unis d'Amérique, mesye Hankins, e pou kapab e pase des instructions au consulat général de l'ambassade américaine pou kapab delivre Louko Désir yon viza espesyal pou l al asiste a fineray pitit li. M panse ke e ce qui est normal pou ke omwen nou kapab ale asiste a fineray e pitit Louko Désir, e m panse ke e ce sera e dwa. Nou pral kanpe emisyon an la paske nou pa wè ak ki santiman pou nou rapousuiv ak emisyon sa kote Louko Désir pèdi pitit li, swiside tèt li Florida je crois. Florida. Se grav. E n ap mande a anbasad amerikèn, l'appel est lancé. Mon numéro de téléphone est 38 80 69 95. Joël Lorquet et le service des relations publiques de l'ambassade américaine, nou ta swete à ce que nou, n ap fè apèl a madam Dominique Dupuy, madam Dominique Dupuy, chancelière d'Haïti, la ministre des Affaires étrangères et des Cultes et du ministère des Haïtiens vivant à l'étranger, pou ede nou nan demach pou ke Louko Désir jwenn yon viza espesyal pou l al asiste fanmi l nan kad fineray kote l pèdi pitit li, premye pitit li, ke l renmen anpil, ki gen menm non avè l, Louko Désir Junior, ki swiside tèt li. Nous faisons appel ce matin à l'ambassadeur américain, à la ministre des Affaires étrangères, de façon à ce que nou jwenn yon viza espesyal pou Louko Désir al asiste a fineray pitit li.